Mèsi. Cho sa. Fò m pran ti vyann sa. Jésus, oh merveilleux nom. Jésus, suprême racine, sois adoré et pour toujours. Kèt! Ou pa bay nan valiz mwen an? Waw! Te sipoze gon plim nan men m pou si m jwenn moun ki asepte Jezi kòm Sovè pèsonèl pou m ta make non non. Waw! Fò m tounen bay de plim nan wi. Fò m gon plim kanmenm. M pran kaka, m pran kaka, m pran kaka. Shit! Ay! Kèt pa misye retounen menn. M rate salopri a. Mesye! Kouzen! Kouzen! Wè? Misye konn sa l fè a wi. Ou pa wè m pa ka jwenn li. Misye konn sa l fè a. Monchè, fò nou pale. Gade, ou konnen m pa vle pou misye ta vini la tankou pou li jwenn chèz ou deyò a. Si li jwenn chèz ou deyò, li ka panse se sou dwèt nan li pale. Pou chèz ou met anndan. Li ka panse se sou nan rache fè. Men misye fè m fache anpil. Oh! Bon kote jenòm sa te ta ki fòm pawòl sa yo? Mezanmi! Misye te antre nan pèsonalite, antre nan pèsonalite mezanmi. Piga e jwe l ap jwe nou nan kay la non. Mesye! M pa konn bagay konsa. Ah, m ap manje y. M ap manje y. Mesye, m lavil la nan manman m mesye. Kounye a m sot vin la mesye. M oblije vin kanpe la, chita, bon. M pa, oh. Sa w fè la ou vin ban m lamen la? Bon, m pa konn sa m fè non. Oh, ou pa konn sa w fè. Eskize. Ah, ou pa bon moun kouzen, ou pa bon moun. Kijan m pa bon moun nan? Ah, monchè. Ou pa bon moun kouzen. Ah, bon m pa fè anyen ki mal kouzen. Ou pa bon moun. Bon kisa m fè w menm? Yo, wè, talè a, m sot jwenn yon nèg anba la, de tout sa m esplike yo, se li menm m wè miche ap di m. Wè kouzen, si se ou menm ki di yon bagay konsa, mete m alèz wi, m pa manyen k frèt non. Mwen menm de pete m pa manyen k frèt non kouzen. Bon talè, sa w ap di konsa? Ou konnen m ap janm trayi w. Kòman misye fè konn tout bagay sa yo? Bon, w ap miche, ou k rekonèt nèg la, ou pa menm konn nèg la w ap di a. Pase m ap pase kouzen. Kouzen m konnen ou pa ou konnen m pa manyen k frèt nan kanton an. Si se ou, ou mèt tou al met sèkèy ou nan kouti kouzen. Sèkèy nan kouti a. Mwen m di w m pa konn anyen, mwen m pa menm konn moun w ap pale a pou m di konsa ò. Men kouzen, e kouzen an m ou ye. Mwen pa kite m jwe mal avè w. Ok, pa kite m jwe mal avè w. Ou di w bagay, ou se la, men m konnen m pa fè anyen, m gen rezon leve tout moun. M sot tcheke w lakay la, ou tèlman konn sa w fè, ou pa ret lakay ou, ou wè kote m vin jwenn ou. Pa di sa mesye, kounye a m moute. Kounye a m moute la. M te kot manman m nan la, e kounye a m vin chita la, bon m etone lè w vin frape m nan la. Men sa k pase menm, kijan bagay yo ye menm pou nan zòn nan? Tina wè. An nou pale. Wi. Ou wè la? Ou wè kòman misye sot ap pale avè nou? Ah, ou wè la, mete m tankou se frè. Konnen li pa konnen kiyès ki nou, ki nou menm nan. Kraze w. Ay! Ou wè lè li soti la? Nou fè ka an nou pou nou. Nou deja met ka an nou. Kon l vini la, nou se moun nan legliz. Pa di way. Plis tou, bèl ti vès ou kay pa byen, e pa apèn legliz la. Mwen pa legliz la ke. M bezwen manje, m mache ak tout fidèl wi. Oh! On pastè pa on jwèt. Pa di bagay konsa. Wè si na wè. Si nou pa mete nou konsa ke miche, nou pap bon. Fò nou mete nou ti piti, ti piti, ti piti anba miche. Wi, tout sa li di nou, nou dwe asepte. Sa vle di la. Epi, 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 epi tou, li sot di malfektè a anba pye nou. Menm leve pye m, m pa wè malfektè. Kisa w ye? Pa malfektè w ye? Tonton w malfektè, w pa malfektè. Mwen menm si nan, mwen menm si nan pwen, wi, pa malfektè m ye, men mwen wè miche se pwen l ap tire anwe m. M pa di anyen. Nou tout konnen nou se malfektè. Ou wè la, nou konn tout sa n ap jere ak miche. Ou wè miche soti, la yon kilè l ap vini. Lè nou wè m ap priye Bondye pou m al ake la. E pran way dè pran. Lè la djòlè m ap fè, depi m te gen malè m al ake, ou konnen se yon demon nou ye. Li mèt t ap preche, nou menm n ap mache, n ap pale. N ap anyen peche. Bondye pa t ap pran pa nan li tou. Monchè, an palan de sa, nèg, an palan de sa, ou sonje moun lotrejou a, m te voye kote w la? Oh! Monchè, m wè misye, pandan m pral lakay ou la. M tann yon ti manje pou misye. Misye tounen, li pa pran non. Woy. Misye pa pran nan bay la non. Misye tounen. Men m konnen se pran pou w di w pran l. Men m konnen m pral byen manje nan bò a wi. Monchè, m fin tann bay la pou misye. M al kache yon kote. E lè misye rive devan bay la, li tounen. Men, jan zòn nan ye, zòn nan pa bon non. Fòk zòn nan gen kriye. Monchè, mwen pa ka gon rèl menm. Fòk zòn nan gen kriye, pase imajine w mesye, gen anpil timoun nan zòn nan, gen moun nan zòn nan, fòk nou pran youn nan yo. N ap manje youn kanmenm. Men bon, yon sèl mwen m ap manje, ou konn sa m fè deja. M konn sa w fè deja, men ou leve m ap viv avè w la, m poko janm wè sa w fè deja. Ou konn sa m fè deja. M poko janm wè sa w fè deja. Enben, m pa prete non, se la m te chita, fè sa yo. Ou di se pa w ki met bay la nan lari? M te gentan byen fache. Bon, wi. Men, kenbe, kenbe tout sa w ap fè yo tande. Enben ok, pa gen pwoblèm. Enben ok, kon pa gen kesyon w ap di w ap manje m nan, sa e pou ou. M te gentan fache. Ou te fache? M te fache monchè. Enben ok. Se sa menm wi Sina wè. Ou wè si nou pa fè yon bagay konsa, miche ap bon sou nou la. Alò tande. Paske jan n ap gade la, si n kanpe konsa, li p ap bon pou nou. Ou gentan wè kiyès moun nan ye wi. Aah. E sa m konnen w pa bay piyay. Mwen menm si nan vre bay piyay? Hey! La si nan wè. Se konsa, misye ap mouri. Kote nou? Bon, genlè, genlè, genlè ou gentan travay, te m gade, oh, m tande yon bri dèyè a wi. Men se, men plim nan, men. Mesye oh. Tout pakou sa men nou tounen vin dè pou mwen. Kote plim nan pou mwen? Se, ou kwè se pa menm jan misye lon kon menm pa chanje non misye. M te wè yon ti bagay yon malfektè k ap anlè a la ki te banm, m te bay lanmen, m te gade ki fòm de moun li ye. Se pa li di kouzen sa misye. Misye bon ti bout malfektè ye vre. Misye pa prese konn yon bagay epi di. Tankou misye genlè, lè misye genlè se yon bagay kap travay ak misye menm, tout bagay kap fèt, li tou konn bay yo. Men se misye ki di bagay la. E, m pa ta vle pou kouzen gen kont avèm non. Bagay sa vre nap viv nan kanton an la m pa konnen jan yo bay la m pa konnen an. M pa vle kouzen gen kont avèm non. E m pa ta vle gen kont a kouzen tou men si kouzen al fè makak ay, li pa bon pou li. M konnen bon malfektè li ye men avèk kou li menm m pral manje l. Men ok. L ale? Wi, wi. Mezanmi. Men l ap pase, l ap pase. Hey! Pow! Yo, desann, desann, desann. Gade, ou wè nèg la manke pran nou nan eta sa? M sezi wi men. Se. M ri papa, m ri dèyè a, m t ap file, m t ap kite ou sèl ou nan konba. Pow! Kouman w ta kite mwen sèl nan konba? Oh! Ou nan rèv kolonn. Bon, ou pa konnen m gen bagay. Si. Bon, poukisa w pran sa menm? Ou pran pou yon jwèt? Non! Lè a t ap mabyal pou ou. Non, se pa mabyal li t ap mabyal pou mwen non. Li pa ta vin pran pou moun ki serye, ou pa konprann? Men, ou konn, tanzantan, nou anba vant li, fò nou montre nou pi fran, men kounye a la, li ta pral vin pa twò kwè nan nou. E monchè. Tann nou, nou pral mete nou, nou pi bon moun anba je l toujou wi. Li poko janm wè bon moun menm. Ou wè? Depi ou wè li pa kenbe nou la, li pap kenbe nou ankò. Li pap kenbe nou. E mwen m konnen m pa jwe. La, m konnen dèfwa lè li vin anndan bagay li manje, sa k fè li plezi. Nou pa gen pwoblèm ak li. Menm si nou manje n ap bagay li. Pa di m. Oh, konn moun men ki sot Pòdepè visye yo ye! Pa enkyete w pitit gason an. Ou wè la, konn sa nou pral fè la? Nou pral anba. On sèl bagay m pa ta renmen rankontre avè jou chiman. Li pa konn kibò n al fè n al lachas. Ou pa konprann? N al tcheke bagay nan bouk la anba. Lè m sot di moun Pòdepè visye yo ye a, nou ladan l tou wi. Adje! A monchè, ann bay sa vag tande. Pase, dan lontan bay sa n ap rantre nan plis zen. An pito. N al jere sa. Sa pi enpòtan. Paske. Devan, devan nèt. Ou wè la, nou p ap bay piyay menm. Nou n ap revini jis pita. Nou la, nou la pou nou vini jis pita. Pita. Lè nou rive nan wout la anba la. Ou wè lè nou rive nan, ki jan yo rele kote sa menm? Kanton an. Se la kanton an. Nan bouk la. La pa manke moun menm non. Vye, vye, ey. Sa nou sa gentan tout ti bagay sa pou mwen. Ey. Ey, sa, ann ale. Oh! Se pa Chanara sa? Oh, bonswa sè m, kòman w ye? Mwen anfòm, e ou menm? Kòman aktivite yo ye menm? Oh, ou konnen. M pa wè w non. Mwen la wi. Sa fè lontan. Mwen pa sa k regle menm. Mwen la fanmi, mwen la. Mwen fè ti avanse pi devan nan fè ti koze pitit. Ou konnen m sot legliz. M soti wi. Monchè, te gen yon bèl mesaj jodi a, kisa w te pran ladann? Ah monchè, m pran yon ti kal bagay tou piti, li pa t anpil. Monchè, m renmen mesaj la, m beni. Pa twò beni pase m non. E gade, nou gen yon rankont pita wi. Mesye yo, men m pral gentan jwenn yo. Kòm m jwenn m di w sa, si w jwenn lòt mesye yo, pa eseye di yo gen yon rankont pita pou nou ka al jwenn ak pastè a pou nou pale de sa. Bon, nou pa gen pwoblèm frè m, m ap eseye fè sa epi m jwenn yo. E pandan sou wout la tou men. Sa w genyen konsa madanm? Anyen non, ou konnen n ap fè travay Jezi. Jan m ap gade la, fò m fè kò m bèl wi. Dayè w konnen se limena m ye, fò ti mesye yo pran tiz nan mwen. E ou menm, jan w ap gade m nan, ou p ap fè kò w bèl tou? Sa w ap di konsa sè m? Bon ou deja konnen se moun legliz m ye, m pa ka pran pa nan nenpòt bagay wi. Bondye pa pèmèt mwen fè sa. Kote ou jwenn avèk pawòl sa w ap vin di mwen la? Ou pa remake Bondye pran tan lè l ap ba w yon bagay? Ah bon! Se pa tan Bondye pran lè l ap ba w yon bagay non, se prepare l ap prepare sa l ap ba ou a, pou lè l ap ba ou l li ba w yon bon bagay. L ap ba w yon bagay pou tout tan gen tan. Paske Bondye pa janm bay moun vye bagay. Pito m ale, paske jan de pawòl sa w ap pale a la, yo fè tèt mwen cho, m pa ka tande yo, m prefere ale. Yon sèl konsèy m ka ba ou, pito fè menm jan avè m. Ke Bondye beni w. Ebyen pa gen pwoblèm sista, n ap rewè ankò? Dakò. Ou gon feblès nan ou, li pa vo anyen. M te vle di w sa, men m wè ou feblès anpil, anpil, anpil. Lè w pale de feblès la, kisa l ye la menm? Bon, travay Bondye a pa konsa. Sa vle di fòk ou konsakre w ak Bondye. Dyab la li menm, li pwisan anpil. Mesye, an m wè la, sa sanble tonton m poko fin manje mang anba raje a toujou non. Angyè. Ak fil blan sa a konn nan men. Se konsa. Poze men non mon frè. Ey! Retire w kò sou mwen si m ap bagay Bondye beni w sa. Si se chase w bezwen chase m, al jwenn yon lòt moun. Wa chase. Sa wap di konsa? Lè map byen gade w se timoun. Timoun? Mwen gentan wè sak fè w sa. O non de Jezi. O non de Jezi. Dyab ki nan ou a gen pou l sòti kounye a la menm. E pa vre. Manti, manti wap fè. Gade, yon sèl mèt, se papa. Ou kwè kounye a la li ka banm pouvwa. E pa vre. Si gen pouvwa, se tonton m ki gen pouvwa. Ou pa wè sa li met sou mwen an a fè frè w la tranble dèyè a. Frè Jil, sa kap pase konsa? O non de Jezi, pran bib la. Gade, sa k nan mwen an pi fò pase sa k nan ou an. Se pa vre! Gade, sa k nan mwen lan, li p ap mennen w okenn pa. Senpleman, m ap fè w konn sa, Bondye renmen w. A! Sa e ou Bondye renmen, li pa renmen m. Mesye, men jan m wè nèg sa yo prale la. Sitou pou sa k pa pran bwè, si wè tonton m menm. Si li kwaze m ap tonton m anba, sa li pral fè? Sa li se men pann li pral pann tèt a anba menm. Bon, m a prale. Deyi tonton m kote m pa ka pa la. M ap pase nan raje a, m a kwaze. Sa k ap pase w konsa? Bon frè m, menm mwen m pa konn sa k ap pase m konsa menm non. Imajine w, yon timoun konsa, w ap mache w rankontre avè l, pou w wè li gen tout bagay sa yo sou li. Sa k fè m sezi konsa wi. Premye fwa m sezi konsa. Talè a m sot di w sa. M di w gen feblès nan ou. Lè m ap byen gade w pa gen lafwa menm. Men non, m pa gen feblès nan mwen. Se sezi m sezi yon timoun konsa. Paske m pa t ka panse yon bagay konsa nan peyi a. Mezanmi, yon timoun konsa. Hein? Gade. Li pa gen anyen nan li menm. Bondye tou pisan. Menm si m konn dyab la pisan. M sot di w sa. Men Bondye tou pisan. Sa pa ka deranje w. Wi, vre m konnen Bondye tou pisan. Konsakre w bay mèt ou, ki se papa w, ki se Bondye. Sa, ou pa ka tonbe devan sa. Si se pou konsakre m konsakre, men se sezi m sezi m wè timoun nan twò piti, pou te nan bagay sa yo konsa. Se pa konsakre m pa konsakre m, m konsakre m. M bezwen wè w pou m fè yon ti chita pale avè w pou m fè yon lòt chanjman. Ebyen pa gen pwoblèm. Mon frè, Bondye beni w. Kèt, kote w t ap fè m pawòl sa yo menm? Bondye beni w. Wè pa bò isit la? Se nou k mèt kanton an. M pa konn kote w t ap fè m pawòl sa yo. Ou pa lè moun ki gen devan, ou pa chwazi bay pawòl sa yo. Bon, ki bò w soti menm ou menm? Mwen fèt sou tè a, ki se papa m ki kreye m pou m chèche tout nanm ki pèdi. La lè fini se lè w chwazi antre. Sou nanm ki pèdi. Yo, pa n fè m fache ap bay sa yo tande menn. Gen bagay kiyès ki la? Gen yon sèl mèt, ki se Jezi Kris. Ta renmen konn kiyès sa? Ou ta renmen konn kiyès sa? Wa tande kiyès k ap kòmande zòn bò isi a? Sèl. Te. Adje. Si te pran nouvèl. M pa kwè konsa t ap pase mwen menm non. Jezi renmen w frè m. Ou wè pawòl sa, kite pou pale avèk moun nan lari tande, ak moun lakay ou. Pa vin esplike m pawòl sa la menm. Pawòl sa p ap sèvi m okenn kote. Ou wè la? Gade. Shit man. Nan non Jezi ki gen tout pouvwa. Se li te kreye syèl la, li te kreye tè a, li domine tout dyab anba pye l. E konsa w vini menm pou vin antre nan pèsonalite moun? O non de Jezi. Daprè pawòl li pa mache. A mwen m pa rekonèt ou. Ou pa bezwen rekonèt mwen. Depi w rekonèt Kris la. Pawòl sa yo. Fò kenbe pawòl sa pou moun lakay ou tande. Kenbe pawòl sa pou moun lakay ou. Pa janm vin esplike yon bagay konsa. Anplis tou, ou pa sou chemen an. Genlè se paske ou pa t jwenn kèk move bagay sou chemen an ki fè w chwazi vin antre nan pèsonalite m nan. Move bagay? Sòm 23, vèsè 4, Menm si m ap pase yon kote ki fè nwa, mwen pa ka pè anyen, paske san Bondye sou mwen. E pa anyen ou gen non. Ti zo kri sa deyò lè w anvi manje la kounya la. Genlè w pa konn kiyès sa. Mwen menm si m pran. M pa manyen k frèt. Bon m sèmante. Bon m sèmante m pa kite miche la. O non de Jezi. O non de Jezi Kris la. Pèdi batay. Pèdi batay. Ou pa vle jwe de Ou pa ka fè anyen. Ou ap mache avèk lanmò aprè ou pa ka fè anyen. Frajil, mwen frajil. Dyab pa gen pouvwa. Dyab kisa pa gen pouvwa? Pa gen pouvwa. Ou pa gen pouvwa kisa? Ou pa gen pouvwa kisa? O non de Jezi, pa gen pouvwa. O non de Jezi kisa? O non de Jezi. O non de Jezi. O non de Jezi kisa? Satan pèdi batay. Pèdi batay. Pèdi batay.